Repiblik Dominikèn ap bay Ayisyen rezidans. Se de sa m pral pale w. M pral eksplike w ki kondisyon e kisa w ap gen pou fè pou ka jwenn rezidans sa. Nou pa pral pale de politik, nou pa pral pale de relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Sa se yon sijè ki ta pral fè twòp pale anpil. Se pa la nou ye. Men tou, nou konnen nou gen anpil konpatriyòt ki ap viv an Repiblik Dominikèn an sitiyasyon difisil. Oubyen an sitiyasyon ilegal paske yo pa gen mwayen pou yo jwenn papye. Men, gon bagay ki trè enpòtan tou pou n pote atansyon avè l, se ke Repiblik Dominikèn se youn nan kote ki bay Ayisyen anpil posiblite. Gen anpil moun k ap viv Sendomeng ki fè de gwo pwogrè, ki reyalize de gran bagay paske y ap viv an Repiblik Dominikèn. Malgre nou pataje menm tè ansanm avèk yo, men se pa menm kilti, se pa menm politik. Yo menm yo plizoumwen stab o nivo politik. Donk, dikou, sa fè yo reyalize anpil bagay. Si w poko vizite peyi sa a, oubyen si w ap viv ladan l, nou konnen byen ke Repiblik Dominikèn ak Ayiti, se prèske lannuit ak lajounen. Youn nan lòt pi gwo posiblite Repiblik Dominikèn ofri jèn ayisyen nou yo, se paske yo jwenn posiblite pou yo etidye. Pa fòseman gratis, men tout moun k ap etidye konnen ou bezwen stabilite pou etidye. Pa gen asòti de la, si w ap etidye fò w gen stabilite. E youn nan pi gwo pwoblèm nou gen an Ayiti, malgre nou gen de bon lekòl, men pa genyen stabilite. Dikou, majorite jèn nou yo, paran ki gen ti posiblite yo oblije voye jèn yo ale Repiblik Dominikèn pou y al pran ti pen, ti ledikasyon an, jan yo konn di l lan. Men, kounye a tou, san nou pa bliye gon pakèt lòt Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap viv ilegal. Sa a, se youn nan sijè ki fè pale anpil paske Ayisyen sa yo soufri. San konte depòtasyon k ap fèt de tanzantan, imilyasyon Ayisyen yo ap pran an Repiblik Dominikèn paske pandan n ap pale byen an, nou konnen gen anpil ti bagay ki pa mache byen tou. Gen anpil jèn Ayisyen ki mouri an Repiblik Dominikèn ke jiskaprezan nou pa konn kòman yo fè mouri. Men, nou konnen tou an Ayiti gen anpil moun ki mouri nou pa ka konn kòman yo fè mouri. Donk, nou p ap antre nan koze kremòl sa k p ap bon pou nou. Sou gouvènman Martelly a, misye te fon bagay, pe enpòt, m pa konn kisa w ye. Mwen m pa ni phtk, m pa ni nan politik, men sa misye te fè k bon an n oblije di l. Se youn nan nèg ki te fon aksyon o nivo imigrasyon ke nou pa ka pa pale de li. Misye te mache nan prèske tout peyi kote k gen Ayisyen pou l konnen kòman sitiyasyon Ayisyen yo ap viv. M kwè l t al Surinam, li t al Kiraso, li t al yon pakèt kote paske l te vle pou Ayisyen yo gen yon lòt tretman. E sa te pote de rezilta. Sa tou pwouve ke gen anpil bagay ki te ka fèt si nou te gen de reprezantan ki pi solid, si nou te gen de reprezantan ki ka pale pou nou, ki ka reprezante nou vre, paske negosyasyon yo, yo te ka fèt. Martelly te fè kisa? Misye t ale an Repiblik Dominikèn, li negosye avèk gouvèneman dominiken an, li jwenn yon dokiman pou Ayisyen yo. Yo regilarize yon pakèt Ayisyen k t ap viv alepòk an Repiblik Dominikèn. Yo ba yo yon ti kat ke yo rele Permiso de Trabajo. Ti kat sa a pèmèt Ayisyen yo soti Repiblik Dominikèn, y al ann Ayiti. Li pèmèt yo travay, li pèmèt yo fè yon pakèt bagay an Repiblik Dominikèn. Donk, si m manti, w a di m manti, e tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn ka sonje dokiman sa a, e anpil moun genyen l deja. Ti dokiman sa a, se yon ti kat ki ofri, se kòmsi w te gen rezidans ou. Paske depi w nan yon peyi, ou gen papye pou travay, sa deja ofri w yon pakèt posiblite, sa ka pèmèt ou reyalize yon pakèt bagay. Anvan nou antre pi dirèk, nou konnen gen anpil Ayisyen ki oblije chanje nasyonalite oubyen chanje moun yo ye a pou yo ka jwi de yon ansanm de benefis an Repiblik Dominikèn. Moun nan di li gen cedola. Nou konn sa, lè moun nan di li gen cedola, se yon moun ki petèt yon Dominiken deklare l ke l se yon pitit Dominiken oubyen ki itilize de lòt mwayen pou yo ka vin, pou yo ka jwi de opòtinite ke peyi sa a li ofri. Sa a se opòtinite y ap chèche. Men, Bòn nouvèl la, se ke moun ki genyen ti kat permiso de trabajo sa a, gen posiblite pou vin jwenn rezidans. Se yon pwosesis ki fèk kòmanse, men li ouvri. M ap kite done yo pou ou nan deskripsyon videyo sa a, tankou nimewo telefòn pou rele. Men kòm dokiman, kisa yo mande? Men lis dokiman w ap bezwen pou al renouvle permiso de trabajo a. Sa n ta ka rele rezidans lan. W ap bezwen yon paspò ki valid, sa vle di yon paspò ki poko ekspire. W ap bezwen yon lèt de travay, nan travay kote w ye a, patwon an, responsab, m pa konnen, ap ba ou yon lèt de travay. W ap bezwen yon papye bòn vi e mès, bòn konduit, jan yo rele l la an kreyòl. Epi, w ap bezwen 2 bout foto ki gen fon blan. W ap bezwen tou kanè a. Ti kat rezidans ou a ki gen omwen 30 jou k poko fini. Kounye a, kesyon ou a pral poze m, paske m konnen m gen anpil moun k ap swiv mwen tou ki gen ti kat yo a ki fini. Ou pral mande m kisa w ap fè. Repons m ap ba ou li trè senp, m ap di w w ap rele nan nimewo telefòn sa a ke m ap mete pou ou nan videyo a, k ap ede w jwenn repons ak kesyon sa a. Mwen menm travay mwen fè pou ou a se pataje enfòmasyon sa ansanm avè w si w pa t konnen, pou m mete w okouran ke pwosesis renouvèlman permiso de trabajo a li kòmanse. Konbyen tan sa ka pran? San dout li p ap pran anpil tan paske pwosesis la fèk kòmanse, se pa tout moun ki ko konnen l, si ou menm ou fèk rive se si ke ou gen chans pou w jwenn li pi rapid. Kounye a, si w poko gen rezidans menm, kisa w dwe fè? Si w poko gen rezidans, pa gen pwoblèm, w ap toujou rele nan nimewo a, lè sa y ap ba w enfòmasyon pou yo eksplike w kòman sa ka fèt. Ou pa janm konnen, ou gen dwa jwenn chans ou, sa vle di si w pa t ko gen ti kat permiso de trabajo a. Donk, lè w fin genyen tout dokiman sa yo ki nan men w oubyen menm lè w poko gen yo, m konseye w rele kounye a pou mande enfòmasyon paske li trè trè enpòtan pou evite ke ou menm ou petèt rive an reta, talè w tande bagay te fèmen, te gen twòp moun, pou pa gen pwoblèm. M vle pou tout moun k ap swiv mwen yo, yo menm se yo k rive anvan. Si w gen moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, oubyen w gen yon zanmi, yon fanmi, yon moun ou konnen, e menm lè w pa ta gen moun k ap viv la ditou, li enpòtan pou pataje oubyen tag moun nan nan videyo sa a, pataje sou WhatsApp, sou Messenger, Instagram, tout kote, pou asire w konpatriyòt nou yo ki an Repiblik Dominikèn yo jwenn enfòmasyon sa a nan yon tan ki pa twò long pou yo ka regilarize dokiman yo. Paske nou tout konnen viv san papye nan nenpòt peyi, nan nenpòt peyi, se pa yon bagay ki fasil. Ou pa ka travay, ou pa ka etidye, ou pa ka mache. Ou tankou moun ki nan prizon paske si w yon kote ou pa ka travay ni etidye ni mache, se kòm ou te nan prizon. Nan sans sa a, nou menm pou n ede moun yo, nou pa ka ba yo dokiman dirèkteman, men n ka ba yo enfòmasyon kòman pou yo fè e ki kote y ap kapab fè dokiman. Ti videyo sa a, objektif la se vrèman asire nou moun ki an Repiblik Dominikèn yo, yo enfòme. Li sèlman rete pou m di w mèsi paske w te rive jiske la. E n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo sou menm kanal sa e si w pa t ko abòne sonje fè sa paske li trè trè enpòtan. E byen anvan m ale, m ap raple w ke nou genyen Koze Sikre k ap bay anpil bèl ti koze sikre. Al sou YouTube la tape Koze Sikre w ap wè yon logo jaune ki gen KS ekri ladan l, abòne, gade videyo yo, pataje yo pot anpil bèl leson moral m konnen nou bezwen sa, nou bezwen distraksyon lè w sot travay ou lakay ou fatige ou bezwen kèk bagay ki pou fè w ri, ebyen Koze Sikre pote de bèl bagay pou ou, abòne epi gade videyo yo. Tchaw! A la pwochèn!